Talè manman. Waki waki. Nèg ki konn koupe w? Mwen nèg mwen yo tou. Wi mwen pa pou yo. Mwen pa. Mwen pa. Se kont Waki. Ah! Waki! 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 Talè manman. Waki waki. Nèg ki konn koupe w? Mwen nèg mwen yo tou. Wi mwen pa pou yo. Se grav! Ti John bwè dlo, bwè dlo. Ah mal papa, ou bay yon nouvèl wap bay mal nan bab mwen. Sa vle di, yon nouvèl wap banm bay pou angran konsa? Ou pa manke pa sou nou. Bon soud, ou tande lè yon moun ap rele w, bon m ap rele w soud. Ah mal papa, di l konsa bebe ap kriye, lèt bebe fini m bezwen achte. Ale m ap tann ou silvouplè. Bon, ou pa ka okipe l, ou pa ka fè kado l? Wè, wè, wè. Mennen m tounen, mennen m tounen. Bon, mwen miyò m fè li, men miyò l fè ou menm ou konn sa w ap gen mal papay. Ale! Pèp ayisyen nou pral kriye. Naïka, dat m ap koze avè w ou pa vle reponn mwen. Men Ketson, ou gen madanm ou gen pitit wi. M di w sa, m pa gen madanm, m pa gen pitit. M gen 3 zan depi m selibatè. Les paroles sont beaucoup. Wepa! Wepa! Ketson! Madanm ou di konsa pou m di w, pitit la ap kriye pou pote kòb lèt la ba li. Mwen renmen onèt mèt la. Ba li. Se pa fòt mwen. Se jan ou ban m nouvèl la e konsa m ba w li. Mesye!